la, tan vè a deja prèske rive sou mwen la. Kite m ale. Nenpòt lè m ap ka lòt bò a. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Poze byen travay la. Bon, wè. Yon razè la, m pral vann kay la. Antouka, m te Jojo, m al vann misye kay la. Jojo. Kòman ye la menn? Wi monchè, ou konn m te deja pale avè w de ka deja menn, kounya la misye vin soti menn, li kite kay la nan men m. Enhen. M te deja di w pri a deja monchè. Ou mèt vini menn, ou mèt vini kounya la pou m ba w kle a pou w tou antre nan kay yon fwa. Paske misye pa la menn. Enhen. Pa gen pwoblèm. Enben w ap vini? Ok, ok. Ou mèt tann mwen, m pral rive sou ou kounya la. Ok. Sa se kay la. Kounya la. Se kòb la. Ou konn di ya bon nan kòb la deja. Ok, ok. Nou pa bezwen konte menm. Ok, ok. Konnen gen vòlò met se a m ba ou kòb la konsa. Sa vle di la m kle a. Kay ou se pou ou. Fè sa w vle. Ebyen ok. Ebyen n ap pale. Mwen m pa rete non. Ok, ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Jere tout bagay. Ok, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, m p ap ka rantre andedan kounya non. M gen m ale anba bò kot Sodo a, ban m tou fè wout yon fwa pou m ale. Paske kay la m deja konn kay la se pou mwen ye, pa gen moun ki ka pran l ankò. Kèt men! Kisa m fè la mesye? M bliye fèmen fenèt la wi. Kèt men! Malgre m kite vwazen an, m ba vwazen an kle a byen se vre. Men byen petèt vwazen an, li ka pa vire dèyè pou wè si fenèt la ouvè. Byen petèt yo ka vòlè bagay lakay la. M pa lakay la, m al fèmen fenèt la, apre m al retounen m al avè l ankò. Kijan m fè bliye fenèt la m pa fèmen? Kite m ale, kite m ale. Ok. Kote la? Ok. Kote la patnè? Pase lakay mwen m soti patnè. Kisa? Lakay mwen m soti. Kilè m pa soti a non patnè? Lakay mwen soti. Ki kay? La ba soti oubyen bò isit? La, la menm, menm, menm. Sa fè kay la? Kay sa pou mwen. Kay sa pou mwen. Mesye, si w pa vle m rele lapolis pou ou. Woy, ou te dwa rele. M te dwa rele pou ou? Wi, rele. Vwazen! Vwazen Kayino! Ki vwazen w ap rele la, zanmi? Kayino m ap rele. Kay sa, se kòb, avèk kòb mwen m achte l. Nan men kiyès w achte l? Nan men yon patnè ki rele Tchayino. Tchayino. Tchayino di m wi. Wi. Tchayino di m wi. Wi. Kote w jwenn kle sa? Sa se kle kay mwen. Kle kay mwen. Men li, men pòt mwen, men kle kay mwen. Nan men Tchayino w achte kay la? Wi, nan men Tchayino m achte kay la. W achte kay la? Monchè, m pa gen anpil pale. Tou senpleman, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Piske se soti m te soti, m ale nan travay, mwen kite kle a nan men Tchayino, mwen di l pou l ka veye kay la pou mwen. Piske tan li chwazi w, li vann ou kay la, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Si se ou menm ki gentan peye, ki gentan peye kòb anba epi vann ou kay la, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Mwen tou senpleman, kòb mwen an m pa pèdi. Men, ou wè kle m ba w l. M ba w kle a, m pa pèdi kay la. Ebyen zanmi, mwen, ou mèt fè sa pou fè wi. Se w ak Tchayino la k konnen, mwen kòb mwen ki mete m la zanmi. Ah, kounye a, se sa Tchayino fè m. M gen kòm konfyans. La zanmi, efase w la pou m fè wout mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non. M pral soti men la. Zanmi, efase w la zanmi. M kontan Tchayino. Sa se ou pou ou menm avè Tchayino la k konnen. Oh, oh.